lage w la? Kòman lage w la? Lage mwen pou ou. Lage mwen m di w. Mwen mache, m pa gen yon goud sou ou non madanm. Mwen renmen ti fanm sa mesye, banm tou rele l non. Sa li ka vin kote m la. Alo cheri. Kijan w ye bebe? Mwen trè byen, mwen anfòm. Okontrè, mwen chita devan lakay la, kote w konnen nou konn abitye pale a. E la m chita, mwen anvi wè w cheri. Sa w panse si toutfwa ou ta vin kote m? Paske m bezwen w cheri, m anvi wè w. Ok M anvi wè w cheri m ap tann ou paske m enpasyan la Dakò bebe M ap tann ou. Yo bro, sa gen menm? Oh Sa gen menm patnè m? Poze menm. Mwen m pa wè w non menn, sa k pase? Monchè nou la nap mal pase menn. Sa k pase? Pale m, pale avè m. Monchè patnè w gen gwo pwoblèm la menn. Nou gen gwo pwoblèm nou menn. Nou nan katye a menn. Tout ti fanm m koze menn, pa gen youn ki ret sou mwen non menn. Sak sak pi mal la menn, menm nan kafe m ale medam yo pa ret sou mwen non papa. Oh! Sa w di m la, ban m ranje kò m pou m ka pale avè w. Sa vle di, menm nan kafe ou di m w ale, medam yo pa ret sou ou. Bro menm nan kafe m ale, medam yo pa ret sou mwen papa, pa konn sak pase non menn. Non, ou gen pwoblèm. Si nan ka sa w ap esplike m nan, ou vrèman gen pwoblèm. Sak bèl la menn, m sot yon kote menn, m pase nan yon baz menn, e pa money m pa genyen menn, medam yo pa ret sou mwen menm non menn, e pa, e pa kòb m pa genyen menn, si se, si w panse bagay menn, ou konprann. Oh, mwen gen bagay paske m konnen nèg a kòb ou ye. E big patnè m nou ye monchè, nou se ansanm, Sa w ka fè pou mwen menm? Sa w ka fè pou mwen menm? Bon, m pap ba w manti baz, sa son ti pwoblèm li ye. Bon w gen kòb monchè, e patnè m ou ye, pou m pa ta jere sa pou w menn, sa son ti pwoblèm li ye. Kijan w ap jere sa pou patnè w menn? Ouvè bouch sa ban mwen ankò menn. Ah monchè, ou ka panse manti monchè, ou wè gen bagay monchè. Oh! Non monchè! Oh! Depi jodi a pwoblèm ou fini. Ou gen tout kòb sa w ap gen pwoblèm fanm? E pa vre monchè, depi jodi a pwoblèm fanm ou fini papa. M tou m gon machandiz serye, m ap tou livre l avè w. Tout kòb sa menn, bouch Louis Vuitton ankò. Bagay cho wi menn. Gen bagay, m sispèk gen bagay anndan bouch sa wi. Depi jodi a pwoblèm fanm ou rezoud. Bon ou gen kòb monchè, w ap plenyen pou fanm. Kijan n ap jere sa menm? Ou mèt ban m 3000 dola. No, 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 no. E patnè m ou ye sa ke m pa pran kòb nan men w. Se paske w konn jere. Kilè w ap fè m jwenn li menm? Ap fè w vann jwenn li jodi a bon w gen kòb. Kite m di nou pou nou tande ti gen koupe sa. Byen rapid bon w gen kòb. Koupe l pa kite m soufri la menm. W ap tou pran l la. Ay bagay cho menm. Tou ban m kòb la monchè. Tou ban m kòb mwen monchè. Bon fanm mwen. Ban m gad sa m ka fè. Kèt. Monchè, gon pwovèb ki di w, ou pa achte chat nan sak. Prefere m tann fanm nan, lè l vini, n a jere sa n gen pou n jere a. Epi ok, pa gen pwoblèm. Sa w wè? Ou si kòb ou kont? Ah m bon. M jwe sou kòb la monchè, si kòb mwen kont monchè. Epi ok, pa gen pwoblèm. Ah monchè, pa fè bagay konsa monchè. M konte sou ou wi menn. Fanm nan ap nan men w frè. M konte sou ou wi. Ah monchè, men w gen kòb monchè. Kòb mwen. Bonswa wi baby. Oh baby, kijan w ye cheri? Ou wè jodi an. Bon chita, chita cheri, chita la. M pa vin fè moun yo kouri la non. Chita la. Bagay la pral grav wi. Patnè sa e zanmi m cheri depi lontan nou te nan menm lekòl ansanm. Evre? Non pa m se Woodlove. Se Richard. Anchante Richard. Mèsi. M te di m anvi wè w depi. M te anvi wè w anpil cheri. M anfòm. M te enpasyan pou m te wè w la cheri. Kè m vrèman kontan. An pasan m pote ti flè pou ou. Mèsi anpil. Ou wè sa m ap pale w la frè? Lè m di w konsa m gen fanm nan men m nan frè, ou panse bagay manti, bagay serye m gen nan men m lan wi. Bon fanm m gen nan men m, machandiz serye. Antouka, m gen bagay nan men m. Sa w panse menm? Mwen sa, mwen sa. M gen bagay nan men m. Oh big, ou te manke m, ou te manke m anpil bebe. Sa k fè bèl konsa an pasan? Ou konnen cheri, ou sou kè m. Depi m ap panse avè w m pa ka pa bèl. M toujou kreye mwayen pou fè kò m bèl pou ou cheri. M renmen sa bebe. Ou se fi ke m renmen anpil cheri. Depi m pa wè w bebe m santi m gen pwoblèm. Tèt la vrèman bèl cheri. Genlè san ou m pa gen kè. Mwen menm tou cheri. Depi m fè yon segond la m pa wè w, m santi m gen pwoblèm pou tout vi m. E cheri, si w ta rive yon lè ou ta di m ke nou p ap ka ansanm ankò, gen lè m ap tou touye tèt mwen. Mwen menm, m ap tou pa egziste. Paske m vrèman renmen w cheri. Mwen menm tou ti bebe. Wi, m p ap ba w manti. Pandanstan m ap pale avè w la talè a, kòmsi m te gentan la avan ke w vini. E pa sèlman m te wè w cheri. Lè w wè m poukò m kòmsi w bò kote m. Cheri, m renmen w. M renmen w tou bebe. Kenbe sa pou mwen cheri. Fon ti tann mwen tande cheri, m ap fon ti pale avèk. Dakò cheri, pa dire non. Non, e la m ap fon ti pale avèk. Dakò. Ban m kòb la non kolonn. Shit, m pral byen pase vre aswè a menn. Big patnè m ou ye menn. M pa ta lage bagay sa nan men w la menn. M gen pwoblèm fanm monchè, m pa ka la jere sa monchè. Oh, big patnè m mesye. M gen kòb la monchè. Tout pwoblèm rezoud la. Tout pwoblèm rezoud. M bezwen plip plip menn. Ah monchè, jere sa monchè. Sa nan men m. Patnè mwen antouka, ann tou tounen. Ou fache cheri? Oh dat sa. Oh. Bon m pa pran tan baby. M gentan konn renmen pasyan pou ou cheri. Depi ou pa wè m gen pwoblèm. Men m pat pran tan la cheri, m te fache ok baby. Dakò baby. M renmen w, je t'aime baby. Je t'aime aussi baby. Misye pral kraze peyi a. Alèz wi baby. Sa m konnen paske depi bò kote m pap pale. M konnen ke w renmen m anpil e m renmen w anpil tou, e pa vre cheri? Anpil. Oh oh. Ki bagay sa baby? Ou kenbe menm twò di. Pa fè sa cheri. Misye, misye, Non, li kenbe menm twò di. Non, m pa vle. M pa renmen. Tande m cheri, konnen w ap tande m. Misye zanmi m li ye, ou mèt rilaks ok. M konnen cheri m vrèman jan pou m la pou kèk moman, fòk mwen al achte yon bagay pou ou. Li kenbe menm twò di. Non, ou pa bezwen pè, l pap kenbe w di. Misye, e kè m li ye ok. E kè m misye ye cheri. Baby e pou ale, e sa k pase? Oh oh, sa w ap fè la? Oh, cheri. Lage m, Kòb mwen nan men mwen menm. Kòb mwen nan men mwen. Yo, kenbe fanm nan lè pran m. Si w vle w ap pran l. Kòb mwen nan men mwen menm. Lage m mesye! Lage m! Kòman lage w la? Kòman lage w la? Kòman pou ou? Lage m wi m di w. Mwen mache m pa don goud sou ou non. Lage m! Lage m! Lage!